Menm jan avèk anpil moun, lè w fèk rive nan yon peyi etranje, gen anpil bagay ki parèt pou ou yon bagay ki enposib. E, pa egzanp, gen yon kay, gen yon machin, achte yon byen oubyen fè yon biznis. Jan ke mwen te di nan dènye videyo a, youn nan bagay ki enpòtan lè w fèk rive nan yon peyi, ou sipoze eseye konprann estrikti peyi a. Kote ke m te fè yon videyo kote m t ap pale de diferans ki gen ant Ayiti, sistèm ekonomi Ayiti avèk Brezil la. Donk, nan videyo sa, apre anpil demand, videyo sa nou pral pote pou ou 5 fason ke ou kapab genyen yon kay pa w, ki se pwòp kay pa w, e byen rapid. Donk, si w poko fè pati de ekip la, n ap mande w pa klike sou ti bouton sa, byen rapid, ok? Ou fè sa? Ok, ann ale nan videyo a. Hola, non pa m se Roberson Damis e byenvini sou chèn nou an kote ke nou ap ansenye w anpil bagay. N ap ansenye w non sèlman lang pòtigè, epi n ap ansenye w kòman ou kapab avanse plis si w ap viv Brezil oubyen si w ap viv nan lòt peyi tou, ok. E menm si w Ayiti tou, ou ta gen ide pou w kite Ayiti, donk gen anpil bagay ki bon pou ou. Deja n ap mande w va abòne, konsa ke w p ap pèdi ankenn videyo nou yo, ok. Donk ann ale nan videyo a. E jan ke mwen te di l la, nan videyo sa, se yon videyo k ap byen rapid e ki ap konsi e presi, ok. Donk, n ap montre w 5 fason ke ou kapab genyen pwòp kay pa w Brezil. E sa vle di ou kapab achte l, e pi devan nou pral montre w fason ke ou kapab konstwi pa w tou, ok, kote ke gen ti biwokrasi se vre, men ki pa twò difisil ke sa. Ok, premye fason ou kapab achte oubyen genyen pwòp kay pa w Brezil, se fason ke nou konnen an, ki se fason tradisyonèl la, kote ke si kay la anviwon 100 000 reais, w ap peye 100 000 reais la. W ap achte kay la avèk 100 000 reais. Donk sa se fason ki pi kouran. Men lè m di pi kouran, se pou nou menm ann Ayiti. Paske Brezil la difisil pou ta rive an absans ke yon antreprenè oubyen yon moun ki se yon jwè foutbòl, yon moun ki gen anpil kòb pou l rive al achte yon kay ki anviwon 120 000 reais pou l tou peye l kach. E sèl si moun nan gen yon antre ki vrèman elve. Men pou ou menm ki fèk vin Brezil, donk opsyon sa, m pa fin konseye w paske m te fè yon videyo kote m t ap pale de sistèm Brezil la kote ke ou ka gen yon bèl kòb nan men w, men fòk ou ka pwouve kote ke w te jwenn kòb sa. Sa vle di opsyon sa, sa pral depan de ki moun ou ye, kòman mwayen w ye, ou ka adopte l. Men se premye fason. Premye fason m di, se ou kapab gen anviwon kòb la, ou achte l kach. Se jan yo rele l an pòtigè, à vista. Donk sa se premye fason an. Dezyèm fason ou kapab gen pwòp kay pa w, se ou kapab ale nan kèlkeswa bank ki gen Brezil, ou mande yon finansman. Men finansman kay sa, li pral gen kèk ti repèkisyon. Gen yon dènye opsyon nou pral bay alafen, kote ki kapab ede w plis, nou pral pale de li talè, ki se Minha Casa Minha Vida. Men sa se nan fen videyo a nou pral pale de li, ok? Donk, dezyèm fason sa ke nou di la ki se finansman an, kòman li? Lè sa ou pral rive nan bank lan, ou pral di konsa, a, mwen vle achte yon kay, epi w ap bay ide a, epi w ap di si bank la ka finanse l pou ou, epi bank lan li menm li pral di si wi, epi l ap di w jiska konbyen l ap ka finanse kay sa pou ou. Men èske opsyon sa se yon bon opsyon li ye? E li pa gen kesyon de bon opsyon oubyen move opsyon, sa pral depan de ou menm kòman mwayen w ye. Men kounye a la, kijan sa ye? M pral ba w konsèy, pa egzanp, li sou ale nan bank ki e ou plis gen mouvman ki fèt. Lè sa, li kapab yon bank prive, li kapab yon bank leta. Lè sa, se bank lan ki fè finansman pou ou. Li pa gen okenn rapò avèk gouvènman, li pa gen okenn rapò avèk kèlkeswa lòt pwogram ke nou pral gen pou nou pale yo. Donk sa se dezyèm fason ke ou kapab gen kay pa w. Lè sa, w al anndan yon bank, ou mande yon finansman. Menm jan ke m kwè sa gen ann Ayiti tou. Gen bank ann Ayiti ou kapab al mande yon prè, swa pou ouvri yon biznis, pou ouvri yon lòt bagay. Donk gen sistèm sa ann Ayiti. Men prè ou kapab al fè nan bank lan, ou ka achte yon tè avè l, ou kapab fè kay, ou kapab fè yon biznis avè l. Menm jan isi a tou, ou kapab fè menm mouvman sa yo. Se pa fòseman pou w oblije fè finansman pou gen kay la swa pou rete. Donk sa se dezyèm fason ke ou kapab gen pwòp kay pa w isi a. Twazyèm fason ou kapab gen pwòp kay pa w Brezil, ki se yon fason ki fasil tou, se lè ke ou gen rapò avèk dirèkteman avèk pwopriyetè kay la, ke li fè yon akò avè w, li di w l ap vann ou kay la, si w ap ba l yon antre, pe enpòt antre a, kòm nou pa pral twò nan twòp detay nan videyo sa, n ap pral gen pou n fè lòt videyo kote nou pral bay plis detay kòman ou kapab fè sa, eksetera. Donk mèt kay la li menm dakò pou l ale nan katòlyo avè w, li pral fè yon bagay yo rele nota promissória. Kisa nota promissória ye? Se yon kontra ke mèt kay la fè avè w, li di konsa, pa egzanp, si kay la anviwon 150 000 reais, w ap bay 50 000 reais epi w ap peye 100 000 reais apre, li menm li pral fè yon akò avè w ke l ap tou gentan fè tout pasè la pou y ap anote nan papye epi w pral nan katòlyo w ap siyen l, se pa yon bagay vay ke vay li ye, kote ke w pral siyen, w ap di konsa ke w ap bay tan chak mwa. Yo rele sa an pòtigè nota promissória. Nota promissória se pa sèlman pou kay li la, li la pou tè, li la pou yon machin, yon mekan, moto, kèlkeswa sa w ap achte w kapab fè l avèk nota promissória. Ki diferan de sistèm nou konn abitye itilize ki se crediário, ki diferan paske li menm nota promissória, li pa pral gen juros ladan l. Kijan l ka gen juros? Pa egzanp, si w pa peye l atan, si w pa peye l atan w ap peye yon ti pousantaj, ok? Men nota promissória a toujou. M pa pral di se yon bon bagay li paske sa ka rive moun nan di w pou peye kay la nan 2 zan. Èske nan 2 zan w ap gentan gen kòb pou peye kay la? Donk sa se lòt detay li ye. Kòm nan videyo sa jan m di se moun n ap montre w fason ke w kapab achte yon kay. Nou pa pral antre nan twòp detay. N ap gen pou fè lòt videyo. Ou menm tou ou kapab kòmante, di ou bezwen konn plis detay nan youn nan opsyon sa yo. Ok. Lè sa ke n ap gen pou n fè yon videyo pou n al bay detay de chak grenn fòm ou kapab achte yon kay isi a. Ok. Donk, lòt bagay ankò ki enpòtan, e ki se katriyèm mèdi, katriyèm fason ke w kapab achte yon kay, se ki fason? Se pa egzanp, si ke mwen te achte yon kay, mwen m achte yon kay, m t ap peye l, m poko fin peye l, epi kounye a la m rive yon kote, m gen difikilte, m ap vann kay sa. M ap vann kay sa, m kapab toujou fè yon akò avè w, m di konsa, a, m pa gen pwoblèm non, m ap vann ou kay la. Men, w ap fin peye rès kòb la, w ap fin peye rès kòb kay la ke m te dwe a. Pa egzanp, si se yon bank ki ta finanse l pou mwen, m rete anviwon 20 mil reais pou m peye sou li. W ap fin peye rès kòb sa, epi w ap ban m yon antre, oubyen w ap ban m sa m te gentan peye a. Ok? Pa egzanp, si m te gentan bay 100 mil reais, m di, a, ou pa gen pwoblèm, w ap ban mwen l, mwen menm m ka toujou parcela l, m kapab toujou di w, a, swa w ban mwen l cash oubyen m parcela l pou w kapab ban mwen kòb pa m nan, sa m te gentan envesti a. Epi rès la w pral peye l nòmal. Èske sa yon bon opsyon? Pou anpil moun, li kapab yon meyè opsyon. E, pa egzanp, kay m ke m ap achte a, se yon bank ka finanse l. Men non m pa pwòp. Moun ki Brezil nou konn sa yo rele non pwòp, non sal la. Se, pa egzanp, si w gen CPF ou fè anpil bagay ki pa bon avè l, ou pa peye dèt ou, lè sa non w ap sal. Ok? Lè sa ou p ap ka jwenn prè labank oubyen kèlkeswa enstitisyon. Lè sa, pa egzanp, si non m sal, ke ou menm ou te gentan achte kay la, lè sa m pral fè yon akò avè w, m di, a, pa egzanp, m ap fin peye rès kay la, epi tou m ap peye w kòb ou te bay la, lè sa, li fasil. Lè sa, bank pa pral bezwen al verifye si w te gen kòb, si w pa te gen kòb. Lè sa, pou yon moun ki gen yon bèl kòb ki deja sere nan yon kwen, l ap vrèman yon bon opsyon pou li. Ok? Donk, sa vle di nou wè katriyèm fason an, se si pa egzanp, moun nan te gentan achte kay la, li t ap fin peye l, li poko fin peye l, lè sa ou menm ou kapab ba l kòb ke li te gentan bay la, epi ou kapab fin peye rès kòb la. Ok? Donk, sa vle di sa se yon fason ki trè senp tou. Ok? Donk, dènye fason an ki se pi enpòtan, m kwè se pou li menm m te fè videyo sa, se kisa li ye? Se Minha Casa Minha Vida, ki se yon pwogram ki genyen Brezil, ki te vini depi an 2009, avril 2009, ane sa a m kwè li konplete anviwon 11 an, kote ke gouvènman Brezil la li te fè sa kont yon fason pou l kapab ede moun ki pa tèlman gen mwayen yo, oubyen moun ki pa twò ekonomize kòb chak mwa, pou kapab soti nan sa yo rele lweyaj, ok? Donk, pwogram sa li vrèman enpòtan, e li gentan gen anviwon plis ke 1 milyon kay ke li gentan distribiye atravè tout Brezil. Donk, m pap twò pale de pwogram nan nan videyo sa, n ap gen pou n fè lòt videyo pou n pale plis de pwogram nan. Si w enterese, pa bliye kòmante. E kisa l ye? Se ke nan pwogram sa, w ap gen de avantaj ki vrèman trankil, paske se gouvènman an li menm avèk bank Caixa oubyen bank Banco do Brasil, paske se pa sèlman yon sèl bank ki gen parseri a. Gen antrepriz ki fè pati de sa tou, kote ke ou gen aksè pou ke ou sòti nan lweyaj. Kòman sa ye? Sa vle di ke ou kapab gen anviwon 20 mil reais pandan se tan w achte yon kay epi w ap fin peye rès la pandan 30 an, w ap fin peye l pandan 40 an, w ap fin peye l 120 mwa. Sa ka rive ou fin peye l avan tou. Donk sa pral depann de ou menm. Men pou w antre nan pwogram sa, gen kèk ti prensip, gen kèk ti règ de baz w ap bezwen genyen. Aktyèlman la, an 2020, poukisa m di aktyèlman la? Paske règ sa yo kapab chanje a nenpòt ki moman. Aktyèlman la an 2020, ou sipoze gen yon renda, aktyèlman la ou sipoze gen yon renda familiar ki egal avèk anviwon 1800 reais. Kisa sa vle di? Sa vle di ke si pa egzanp mwen marye, m gen madanm, m gen yon pitit, fòk fanmi an ka rantre minimòm 1800 reais pou yo patisipe nan pwogram sa aktyèlman la. Donk, gen de zòn li diferan de pa rapò avèk kèk lòt zòn. Gen de zòn se yon tiraj ke prefeitura la konn fè, men gen lòt fason ki pi fasil ke nou ka gen pou nou fè videyo pou nou pale plis de pwogram sa. Men jan n di a, kòmsi si w gen anviwon 1800 reais ke fanmi ap touche chak mwa, li kapab enskri nan pwogram sa, li kapab genyen kay sa. Donk, imajine w, si w ap peye lwayaj kay aktyèlman la 700, 800 reais. E lè w fin antre nan pwogram sa, si ou fin bay antre yo mande w la, paske fòk mwen tou di nou sa, nan pwogram sa, gouvènman an melanje avèk bank, e bank yo, yo peye anviwon pou ou 80 pousan. Avan l te 90 pousan, aktyèlman la, li fè yon ti desann, li se 80 pousan y ap finanse pou ou. E nòmalman, ki kay yo finanse? Yo finanse kay yo gen de kritè. Nou ka toujou fè videyo pou nou pale de kritè yo, men y ap finanse pou ou yon pousantaj. Pa egzanp, yo ap finanse yon kay pou ou ki rive jiska 170 mil reais. Men sa ka rive kay la pase 170 mil reais. Lè sa ke ou pral gen yon lòt akò ou pral fè e pou kapab fè sa. Donk, n ap pote de konsèy pou ou ki ap vrèman enpòtan pou ou. Men, youn nan bagay n ap di w, pou w kapab enskri nan pwogram sa, ou gen de opsyon ou ka fè. Ou kapab ale tcheke yon ajans imobilye, ke mwen menm mwen jije ke se meyè fason. Ou pral nan yon ajans imobilye paske yo menm y ap ede w. pou w kapab fè tout pwosesis la. Apre sa, ou kapab al nan bank lan dirèkteman. Ou al nan bank lan pou w kapab enskri ladan. Men sa pral depan de vil ou rete a. Moun ki gen plis avantaj yo, se sitou moun ki ret nan ti vil yo. Lè m di ti vil, pa twò ka tankou kapital, paske kapital yo le pli souvan gen twòp mouvman epi nivo kòb yo konn mande a konn vrèman elve. Ok? Donk nan sans sa, n ap gen pou n fè lòt videyo pou n kapab ba w plis detay. Men jan n te di a, objektif videyo a se pou n te moutre w gen 5 fason ke w kapab genyen pwòp kay pa w. Si w ta renmen gen plis detay konsènan de 5 fòm sa ou kapab genyen pwòp kay isi a la, pa bliye kòmante di l nan videyo a. Konsa ke nou menm n ap fè yon lòt videyo avèk tout detay nou kapab reponn tout kesyon ke w gen pou poze yo. Donk, nou panse ke nan 2021, li t ap yon rèv pou ke chak grenn Ayisyen ki ap viv Brezil, ki gen yon bèl travay, ki ap viv an fanmi, ta ka gen pwòp kay pa yo, paske se pa yon bagay ki enposib. Nan sans sa, nou panse ke nou kapab ede w atravè de ti videyo ke n ap fè yo, men n ap mande w va fè yon sèl bagay. Pataje videyo sa bay chak grenn zanmi w ki sou kontak ou, epi bay yon like, konsa ke nou va grandi ansanm, ok? Um abraço e até mais!